Nou la wi. Bon, a konbyen netwaye sa ye la? 10 goud. Netwaye sa pou mwen. Mwen ba yo seche l men. Mwen te bliye lakay mwen. M t ap fè prese. Ou toujou mache a ba yo seche l men. Ok? Ok. Yon lòt fwa. Atansyon sou wout la wi men. Ok. Mesye, lavi sa, lavi sa. Sa k ta di se mwen k ta fè. Yo, zanmi m balo men. Sa k netwaye? Netwaye la men. Travay n ap travay mesye. Ap travay. Ou sal. Ou sal pou sot Yo, e pa w kite misye pral met men nan. L ap sal ou men. Ou gen. Se travay m ap travay mesye. Nou konprann mwen non mesye. Travay ki sa? Zanmi le. Gentan demare nèg la. Yo. Non. Vin sal moun la men. Se vin sal moun la men. Se vin sal moun la men. Mete li bay sal li. E pou nou te tape nèg la vin di. Bay konsa li menm. Gad jan nou fre la men. Nèg la bèl tenis nou nan pye nou men. Se vin pil sal. Se tou vin bay moun pwoblèm. Gade ya vin grate san moun la men. Fè san moun tounen dlo la men. E pou nou te tou fini a nèg la men. E pou nou te fini men. Touye l te sipoze touye tenten. Se vin sal moun la. Epi jodi a pa sou menm ou menm. Pa benyen. Sa pete. Ale vit mesye, m santi m fatige men. Yo, m te sipoze rive lakay la deja wi. Yo men, e pa misye pap mache men, m bezwen rive frè. Monchè, prese. Mwen deranje. Ah bon, men se yon lòt bagay ankò. Sa tounen dlo nèt mesye. Epi nèg la sot fè nève epi grangou mesye. Nou te ka fini a nèg sa nèt vre men. Te ka fini nèt vre. Konpè, sa pase la gen bagay wi. Mwen wè pi piti a ka bay, pi piti a ka bay yon bon ti kabrit. Ou sispèk 3 nèg sa yo k pase a gen bagay sou yo? Ou wè lè de gwo yo, y ap fè ti jenn bèf dè do moute. Bay douk yo. Wi. Mesye, mwen wi. Oh. E nou gen pen, nou poko jwenn vyann. M pa konn di. Ti piti a n ap manje an premye. N ap manje ti piti a. Wi, nou tou wè nèg sa yo. Tou lè twa pou nou, nou kwit. N ap fè yo fè ti jenn bèf. Ti jenn bèf. Wi, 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 wi. Ou konnen m bay bon sèvis. Si w ta manje, ou pa ban m yon peche. N ap ka tann pèlen byen. Yo kenbe chwal malen. Nou tout sa dirèk n ap vin tann pèlen pou yo. N ap pran yo grenn pa grenn. Nou pa pran sèl kou non pou yo pa sispèk nou. N ale. N ale. Oh, gen bagay, gen bagay. sa vin avè m. Pa gen pwoblèm. M ap pran w kon segond bèl. Sa k pase m isi la? Patizan! Oh, sa k pase w menm? Travay m ap travay wi. Sa w gen w ap dòmi konsa menm? Sa w gen w bouke konsa? Travay m ap travay. Travay w ap travay? Wi, w ap netwaye? Non, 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 pa enkyete w, pa enkyete w. Poukisa jan de travay sa ou chwazi fè menm? Bon, paske travay se libète, se travay li ye tou. Travay se libète. Se sa m chwazi fè li pou m kapab manje, pou m kapab bwè. Apre sa, ki lòt pwofesyon ou genyen apre travay sa? Bon, sa k rele pwofesyon? Lè yo pale w de ki lòt pwofesyon ou genyen, ki lòt bagay ou konn fè apre travay sa? An se sèl netwaye m konn netwaye. Ok, netwaye ou konn netwaye. Kisa ou konn netwaye? Soulye? Soulye, tankou, m ka bon m montre w. M mete. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Pa enkyete w, pa enkyete w. Apre sa, lòt kesyon m gen pou ou. Sa w ap fè a, ou pa ta renmen kite l? Wi, m ta renmen kite li, men atan. Si w jwenn bakòp, ou p ap kite l? M ap kite l, wi, men. Lè w di bakòp, kiyès k ap ban m bakòp la? Lè w di bakòp, ou di m ede. Bon, ok. Ede se nou menm ki pou ede w. Konprann? Wi. M ap fè yon ti jès avè w tou piti. Men jès sa m ap fè avè w la, ou p ap kraze l. M ap fè yon ti jès avè w pou fè komès, pou wè nan sa w ye a si w te kapab soti, si w te kapab vin yon moun menm jan avè m. Dakò? Apre de sa, w al lekòl? M pa al lekòl. Epi w pa ofri nou anyen. Ok, m ap pran jès avè w tou piti. N ap viv nan yon vye peyi. Ayiti nou ye. Pran sa pou fè yon ti komès. Konbyen l ye la? Sa, 8600 goud. Ou genyen? Ou wè konbyen? 1600 goud? Bondye ap ba w plis. Mèsi. Bondye ap beni w tande. Pa gen pwoblèm. Bondye ap pwoteje w. Pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa lè mwen ansanm avè w, m pa vin ap fè bagay sa non. Non. Tande? Non. Pa gen pwoblèm. Ki kote w rete bò isi a? Bon mwen menm se pi wo la m rete. Tande, mwen se yon jounalis. Bondye ap beni w tande. Tande? Pa gen pwoblèm. Ale. Pa gen pwoblèm. Ok, Bondye ap beni w. Pa gen pwoblèm. Ok. Nou pa di nou anyen mesye. Sot manke mouri la. Tande pwovèb la di, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Apre soufrans se delivrans. Apre m sot manke mouri gade. Mèsi Bondye. Bondye beni. Beni ni Bondye. Apre soufrans se delivrans vre. On ti kout je jounalis la fè, i wè m la, i gentan lage on bagay nan men m. Bondye beni l, pwoteje l. Mèsi Senyè. Oh, Maki! Jounalis la. Sa k pase? Sa k ap fèt? Kòman w ye? Pa menm konn men. Ah, ou konnen menn, menn lari a, lari a menn, mache nan lari a, ou konnen menn. Pa, ou ka chita menn. Se sa m ye, kote m ap di sa menn. M sot rankontre avèk yon patnè lòt bò a la menn. Se yon chay li ye menn. Waw, sa vrèman egzajere menn. Anben. Peyi a pa ofri nou anyen. Sa w fè menm? M konn se yon jounalis ou ye, ou pa ka pa jere. Gen kèk enfòmasyon m pran nan men misye, misye se yon chay li ye, mande misye si l pa ta renmen kite sa. Misye di m ta renmen kite l vre men li pa gen opòtinite men malerèzman, m te gen yon ti bagay nan men m jere misye nòmal, ou konprann. Wi men, pa gen pwoblèm. M panse m ap kwaze a misye. Pa gen pwoblèm. Depi w kwaze a misye menn bay misye yon lòt. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya. Kèt mesye. Jounalis la sot di m yon bagay mesye. Èske m te ka jwenn misye menm? Si m jwenn misye l ap enpòtan wi. Antouka, m ap mache, m poko konnen. Oh. M si m ka misye mwen isi a. Kèt. Baz. Baz. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kijan w ye? Anfòm bro. Sa w ap fè la menm? M ap fè yon ti dòmi la. Se travay m ap travay wi. La w rete? Non se pa la m rete, travay m ap travay. Se la m travay, se la m toujou ye. La w dòmi tou, ou fè tout jounen an dòmi la? M pa fè tout jounen nan nwit m voye kote yon ti ajoupa yo ban m pou m fè yon lonje kò m. Ok menn. Enben, sa w fè menm? Kòman w manje? Kòman w bwè menm? Se chay m fè, se sa ki pou m manje, se li pou m bwè. Kidonk, m netwaye pye moun. Men, èske se sa w fè pou viv nèt sèlman, kòmsi w pa gen pyès aktivite, pyès travay? Ou pa al lekòl? M pa al lekòl. Travay mwen se sa. Se li k manje m, se li k bwè m, se li k okipe m depi m piti. M soti fanmi m pa kapab avèk mwen, yo pa gen ase de mwayen. Se sa yo te ban mwen, se li avèk li m manje, se avèk li m bwè, m pa t kapab al lekòl. Depi tou piti e sa w ap fè menn? Depi m tou piti, depi m avèk 4 an laj. Men èske w pa ta renmen tankou sot nan sa w ye a, jis pou w ta jwenn yon moun, si w jwenn yon moun ede w, kòman w ap jere sa moun nan ede w? Se sa m swete, soti nan sa m ye a, soti a tan, pou m al fè yon bon bagay. Enben, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m ap fè? Si se sa ou genyen kòm metye menn, ou pa vòlè afè moun, ou pa kenbe zam pou fè yon bagay. Gras a Dye, gras a Dye, gras a Dye mèsi. N ap di mèsi men, men m ap ede w nan sa m kapab mwen menm. Ou konprann? Men m espere w depi m fin jere w la, epi fò nou toujou wè pou nou pale menn, pou m pa jwenn ou menm koulè w ye a, kòmsi se la w ap dòmi, pou nou jere tout bagay menn. Sa p ap fèt konsa. Ban mwen, ban m jere w. Men, wè kòb sa? Sa se kòb pou achte, kòmsi pou achte manje, pou bagay, pou achte rad pou met sou ou. Sa e 1200 goud, tande. 1200 goud. Sa e kòb pou bagay, pou distrè w. Mèsi Bondye. Kisa w ye? Kote w rete ou menm? Bon, m rete pi ba a la. Konprann? M rete anba a la. Nenpòt lè, m ap toujou pase la pou m wè si w pa la. Men piga w ret la a non. Depi w fin fè sa, ale, al manje, benyen, met rad sou ou. Se pou Bondye beni w tande. Pa gen pwoblèm. Enben sa se travay mwen. Se li menm yo te kite nan men m. Se li menm ansyen gran gran papa m te konn fè. Ki te leve papa m. Men m espere w pa ret nan sa ankò jis pou jwenn ti bagay, oke? Enben, mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Se pou Bondye beni w wi. Mèsi frè m. Oke, oke. Epi m swete w pa ret nan sa tou non. Oke. Dakò. Mèsi Bondye. Beni yo. Gen travay wi. Sa fè 2 pitit Bondye, sa fè 2 pwochen ki jere m pandan. Se pou Bondye beni yo. Kounye a m prale lakay wi. M prale wè sa m jwenn, m a pote yon bagay pou yo.